Ane 2025 la, ekip Kap Media Haiti ap travay pou n pote plis enfòmasyon pou ou. De ce fait, nou kreye plizyè ribrik k ap disponib sou chanèl nou. Envite w, ou menm ki fenk moute, abòne ansanm avèk nou pou pa rate yonn nan enfòmasyon nou yo ansanm avèk ribrik emisyon ke nou pral genyen ki trè enteresan yo. Poukisa konsyans? Nou chwazi tit sa pou n mennen yon revèy konesans nan mitan pèp la. Li lè li tan pou n sispann jete fòt nou sou lòt, pou chak Ayisyen pran responsabilite yo pou n kapab rebati Ayiti. Mwen menm, ou menm, li menm, nou tout gen yon wòl pou n kapab rebati Ayiti. Podcast Konsyans. Sa, politik. Nou pran politik kòm premye kritè paske politik kapab enfliyanse tout chanjman nan yon nasyon. Lè nou abòde politik, se yon fason pou n kapab ede tout sitwayen yo kapab konprann patisipasyon yo nan devlòpman peyi an. Yon politik efikas ka trase yon chimen, yon avni miyò pou yon peyi. Poukisa sosyete? Nou entegre sosyete kòm dezyèm kritè paske yon popilasyon edike se yon baz pou yon chanjman dirab. Edikasyon ak konpreyansyon sosyal yo enpòtan pou n amelyore lavi moun yo, bati yon nasyon solid. Atravè yon pèp ki gen konesans ak responsabilite ke yon nouvo Ayiti ka reyalize.